pati politik pran di l rekonèt genyen anpil pwogrè ki fèt nan kèk domèn depi kreyasyon ministè fanm. Men pati politik pran konsidere te dwe gen plis pwogrè ki fèt toujou. Se sa k fè, jodi a, n ap pran chemen laprès pou nou mande nouvo premye minis la, nan kad gouvènman k pral monte a, pou ke se yon gason ki minis fanm nan peyi Dayiti pou premye fwa. Paske pati politik pran konsidere pawòl ki di pwoblèm yon fanm se pou tout fanm, se pa vre. Pwoblèm yon fanm depi kèk tan, se pou gason sa ye. Lè n konsidere fanm pa rakonte fanm pwoblèm yo. Fanm toujou di makomè, rakonte se vann. Men se nou menm gason ki konn kisa k ap trakase fanm nan peyi Dayiti. Pwoblèm megabayt, pwoblèm plan entènèt, pwoblèm telefòn an pàn, pwoblèm achte iPhone, pwoblèm dine an blan, pwoblèm fribwòm, pwoblèm moncash, pwoblèm makèt, pwoblèm woulib, anpil kalamite, pwoblèm rantre lekòl, se nou menm ki sipòte medam yo ladann. Se sa k fè nou di, remèt nou ministè fanm pou n ka pran responsablite nou aklè kounye a, paske se gason ki konn pwoblèm fanm. Fanm te pote nou 9 mwa nan vant, men depi kèk tan, nou reziye nou e nou dakò, se nou k ap pote yo sou do.